3 fevriye 2025. Enfòmasyon, nan moman ke w ap tande m la, divès inite anvayi bandi yo o nivo de Mòn Kenskòf, kisa bagay la ye, tout detay, tout enfòmasyon, plizyè kote nan rejyon metwopolitèn nan leve barikade nan moman ke w ap tande m la, kisa bagay la ye, tout detay, tout enfòmasyon, kanaval nan baz chèf gang yo, m pral pale sou sa paske mwen menm m pa nan pas pou ki pou pè pap, tout detay, tout enfòmasyon byen rapid. Nan moman an la lapolis kanpe an pozisyon de konba, anpil detay, anpil enfòmasyon ke m pote pou nou la nan emisyon tout peyi a. Marion Andrésol la tou, misye fon gwo deklarasyon talè a la nan jounal Premye Okazyon. Kisa bagay la ye, tout detay, tout enfòmasyon byen rapid. Ban nou derape peyi a pou enfòmasyon e nou pral pataje anpil enfòmasyon avè nou la nan emisyon tout peyi a san nou pap mete, san nou pap wete, sak sanble rasanble, pran ti chèz ba nou, nou pral pase yon trè bèl moman ansanm. Emisyon sa posib gras avèk Vizyon pou Ayiti. Vizyon pou Ayiti se yon òganizasyon sosyal k ap pèmèt plis timoun ale lekòl, k ap ede sa k pi mal yo, sa k pi fèb yo, sa k pi ba yo. Se yon òganizasyon k ap fè don atravè tout Ayiti. Ou kapab kontakte òganizasyon an nan. +1 919 748 25 49, +1 919 748 25 49. Ou kapab kontakte òganizasyon nan nimewo sa e ou kapab cash app òganizasyon an tou pou sipòte. Antouka, byen rapid la, ban nou derape. Sa k sanble rasanble. Anpil enfòmasyon, nou derape. Ok. Nan moman ke w ap tande m la, lapolis anvayi divès raje anlè Kenskòf. Enfòmasyon, tande m byen. Sonje ke avan yè mwen vin la mwen di nou, si lapolis rete sèlman nan tèritwa ki pla yo, lapolis pa pran mòn, Kenskòf ap pèdi. Konbyen nan nou k sonje m te vin la m te di nou sa? M renmen sa chak fwa mwen vin la mwen fè yon anons pase gen polisye ki renmen travay ke m ap fè a ki pèmèt ki pèmèt anons lan rive pi lwen e responsab yo toujou pran de mezi nesesè. Efektivman, nan moman ke w ap tande m la, lapolis a pye dèv o nivo de raje Kenskòf. Se bal y ap voye sou ti vagabon, sou ti kokorat anlè Kenskòf nan moman ke w ap tande m la. Kesyon bandi okipe mòn, lapolis pa ka rive nan mòn, pa gen bagay konsa. Lapolis bay pye sòl, inite, plizyè inite fòme taktik nan lapolis la, utag, swat, bri, bòy, BLVV, inite sa yo se inite serye ke yo ye, udmo. Y ap frape ti kokorat yo anlè Kenskòf nan moman ke w ap tande m la. E tout sa k vini yo dwe tonbe. Minis jistis lan fè yon deklarasyon, m pa renmen l ditou. Minis jistis lan ap di, o, n ap bat pou nou repouse nèg yo, pou yo retounen nan fyèf yo. Ki bagay fyèf sa a? Sa k ap pase konsa a? Ebyen sa k pase? Lè w di nèg yo retounen nan fyèf yo a, fyèf, kote yo ye a, pou yo l ye? Ale di mesye, ok. Deklarasyon minis jistis lan fè m konprann ke nou tou fè bandi yo kado kote yo pran yo. Men nèg yo fè kanaval. Mwen menm m ta chèf peyi sa. Tonnè boule m, nèg yo pa t ap ka fè kanaval. M pral eksplike n trè byen sa k fè m di sa. E menm lè nèg yo ta met cha deyò tou, de twa grenn moun yo t ap jwenn, paske kantite moun ki ta sipoze ale yo pa ta prale. Ban m eksplike n byen sa k fè m di sa. Sèvis ransèyneman m t ap di m bandi yo pral fè kanaval. M t ap tou fon nòt soti. Lapolis ap opere. Pandan tout mwa sa yo nèt, nan tout zòn mwen aprann ke kanaval pral fèt yo. Tankou si m aprann kanaval pral fèt Kafou, Kanaran, m ap di, dezòmè n ap mande tout moun nèt ki inosan nan zòn sa yo, kite zòn sa yo, paske operasyon ap debite trè byento nan zòn sa yo. Nou ba yon dèle de 48 èdtan pou tout moun kite. Ou wè lè w fè sa, ou kreye yon viv tansyon nan zòn nan. W ap wè gen moun k ap fè kòmsi y al achte tou mawon, gen moun k ap pran pakèt yo pou kite. Epi w wè, admettons ke ta gen moun ki dyamante tenten leta ap fè, ki kwè nan bandi yo, ki di, oke pa gen pwoblèm, yo pral nan kanaval. M t ap debake, gade, m t ap sakaje moun sa yo anba kout bal. Klè! M t ap sakaje moun sa yo anba kout bal, e materyèl nèg yo mete deyò a, m t ap pran materyèl sa a. Monchè, m di w, a, m di w monchè. M t ap pran materyèl sa yo, epi tou gade, boule tout kay, men, sa o, sa, kòm si, yo. Gen de plas kòmsi, gen de pòs kòmsi m poko ka okipe nan peyi a. M pa gen pwoblèm. Kòmsi, vu ke m pa gen kontak, kòmsi gen de, yo, mwen menm m p ap ba w manti. Ou mete m la, ou di m ou ban m pouvwa. Ou ban m pouvwa, oke pa gen pwoblèm, pou m ede, pou m bay kout men. Premye sa m t ap fè pandan yo anonse kanaval la, mwen t ap ba yon dèle 48 èdtan pou tout moun nan tout zòn ka anonse, tout zòn tankou si Kanaran, blòk kote Lanmò 100 jou ap dirije a anonse tou, m bay 48 èdtan pou tout moun la yo kite blòk sa yo. Kanaval la pa t ap ka fèt. Paske m pral pete lòbèy. Epi menm kote a papa, se semèn, paske mesye, sa se derespektan li ye wi mesye. Derespektan total wi, pou bandi ap fè kanaval, lapolis ap fè kanaval tou. Gade tenten non peyi mesye. Gade tenten wi non peyi mesye. M p ap ba w manti mwen menm, volim moun m jwenn yo, m te mèt touye 1 milyon moun m pa t ap alèz nan kanaval sa. Ay ou vin danse kanaval gang! E pa vre? E pa gen pwoblèm. Ou vin danse kanaval gang, fò w danse bal mwen tou. M t ap sakaje ti kokorat sa yo anba kout bal. Klè. Mwen menm pou mwen m toujou di sa, m pa konn inosan nan zòn kote gang kontwole yo. Depi bandi kontwole yon kote, apa de Kafou m di nou, Kafou s on kote klasikman leta bay. Pa t gen moun k ap kouri kite kay yo, pa t vrèman gen bagay sa yo. Men apre sa, tout zòn nou konnen bandi fè moun kouri kite kay yo. Moun ki tounen yo visye, yo visye. Mwen menm polisye demen, m pase yon kòm fò pase l, enstriksyon fòmèl, 48 èdtan oubyen 72 èdtan pou tout moun kite zòn sa yo. Ou pa kite l, ou m debake, sa w pran se pa w. E gon ekip medam la tou se gang yo ye. Yè lapolis vide yon demwazèl atè a yon gwo zam nan men l k ap tire a cha blende a. A yon gwo zam fann fwa nan men l, l ap pete bal a cha a. Epi team pye sòl pase yo sène epi yo pran l tou vivan, yo boule l, yo pran zam nan. Sa vle di ou ka konprann. Pa gen bagay paspouki nan sa nou tonbe la, pa gen paspouki pou pèp ap. Se 500 moun ki pran la e n ap touye tou lè 500 n fini. Ok. Kanaval fèt, 800 moun oubyen 10 000 moun pran la e n ap touye tou lè 10 000 moun yo n fini. Nou pa nan bagay konsa. Ay nou gen twòp lanmou pou gang e sak fè peyi a rete kote l ye la. Nou gen lanmou pou gang, mwen m pa gen paspouki pou okenn ti kokorat ti grapyay sal sa yo. Nèg sa yo fè peyi a mal. Jounen jodi a, si moun pa ka dòmi lakay yo, se pa nèg ak vès, se bandi ak zam, ti kokorat santi fò ak sapat sa yo. Jounen jodi a, si Kanapevè oblije ap bloke, tout kote ap bloke, se pou ti kokorat, ti grapyay, ti chen sal sa yo. Se pa pou nèg ak vès. Nèg ak vès la pa pral kenbe zam pou l al pete bal sou malere. Ok? Sa vle di, pa gen pèsòn! Kesyon m te konn tande, oprime mal oryante, pa gen bagay konsa! Nèg sa yo, se ti kokorat ke yo ye, yo ba yo zam pou yo touye moun. Enben, kiyès k ap touye moun, se yo menm. Kiyès n ap touye, se yo menm n ap touye. Nèg ak vès yo, menm jan yo bay zam nan sosyalman an palan, n ap arete yo sosyalman an palan tou. Jan w vini an, se konsa n ap resevwa w. Klè. Ou wè yo arete Profane Victor lakay li, bann enbesil. Ou wè lè dcpj te debake nan otèl, nan otèl nèg la, kòman misye rele ankò, patnè 400 mawozo a, lè lapolis te debake nan otèl li a, lè sa yo te arete Banat la. Ou wè arete yo te arete misye li menm. Ou wè e bal yo te eklate nan tout figi l. Ou pa ta believe that, ou ta fè tèt ou travay. Ou ta fè tèt ou travay, pa kont, Profane ap founi zam. Misye ap founi zam tou. Men gon bagay, misye ou pa ka konpare misye a Profane. Profane son nèg ak vès, misye son ti kokorat a sapat li ye. Hein? Sa vle di mesye, fòk nou ka kale je nou. Gade jounen jodi a mesye, nèg yo lakoz plizyè zòn barikade nan moman. Poukisa? Pou viv ansanm. Men paske n pa gen leta. Paske n pa gen leta. Kòman fè Bandi di ap atake, olye pou nou atake bandi yo pou n di bandi yo sa k pase de kwa il en est, pou se tann n ap tann bandi yo atake pou se pare n ap pare pou yo peyi a fini. Peyi a fini monchè. Peyi a fini. Nou dwe atake nèg yo jisko. Wè mesye, ou wè sa m t ap di a? Ou wè sa m t ap di a? Kesyon kay k ap rete nan zòn kote bandi yo kontwole yo, pa dwe gen bagay konsa. 1, Lè w kraze kay nan zòn kote ti kokorat yo kontwole, ou konn sa w pèmèt? Ou pèmèt pèsonn ki inosan pa ka tounen nan zòn sa. Kidonk se yon zòn w ap kapab, w ap kapab gen yon fasilite lè w antre ladann nenpòt moun ou wè pou vide atè. E dezyèmman tou, w ap anpeche bandi yo fè kachèt. Sa vle di ke lè w kraze kay nan yon zòn, sa vle di anpil, anpil, anpil bagay nan lit ke n ap mennen an. Ou wè anba lavil, se yon zòn tout kay la nèt an jeneral te dwe kraze. Klè. Ou wè Solino, nou pa gen pwoblèm pou yo kraze tout kay Solino nèt an jeneral. Nou pa gen pwoblèm sa a. Nou pa gen pwoblèm sa a. Paske veritab fòs ti kokorat yo se kay. M toujou di nou sa. Yè, bandi yo, bandi yo manke boule yon cha blende. Kijan yo fè manke boule l? Yo kache anndan yon kay, yo voye koktèl sou cha a. Men si pa t gen kay, èske w panse yo t ap rete? Non, yo t ap lage. Toutotan gen kay nan katye popilè yo, kote bandi pran yon zòn, ale kraze tout kay nan zòn nan nèt. Lè w kite kay la, m pral ban nou 3, 3 rezon ki fè ke kòmsi nou pa dwe kite kay e rezon sa yo pa jwe an favè nou. Lè w kite kay la, ti kokorat yo pran kay sa yo, yo dòmi, yo fè madanm yo, pitit yo vini, vin fè manje. Premyèman, li pa, sa gentan pa nan avantaj nou. Dezyèmman, lè w kite kay la, kay la pèmèt ti kokorat yo fè kachèt. Kay la pèmèt ti kokorat yo alèz. Cha blende a gen dwa antre nèg yo antre anndan kay la, la yo pa di anyen, yo pa fè bri menm. Sa fè 2. Twazyèmman, lè w kite kay la, sa pèmèt moun, de seri de moun visye tounen. E se la a tou, ou pral tande malpwòpte bagay, domaj kolateral. Sa vle di lè w kite kay la, l vin pa nan avantaj nou ditou. Mwen menm mwen chèf nan peyi sa demen. Wè, wè anba lavil? Anba lavil, si m kanpe, si m kanpe bò enteryè, m ap ka wè tout anba, anba lavil nèt, bò nan ri fifa, m ap ka wè lawo nèt. M ap kraze tout kay lawo nèt! Pou m wè kote nèg sa yo ap rete kounya. Pou m wè kote nèg sa yo ap rete kounya mwen menm. Epi, epi m ap di nèg yo, kòm m tande nou blende, mete grenn nan mouda nou, mete pye nou atè pou n vin afwonte blende yo. Kòm s on peyi fini, kòm pa gen moun k ap panse, kòm pa gen dirijan, monchè m p ap ba w manti, m tèlman swaf nèg sa yo menn. M p ap ba w manti, demen la ou ta di m, monchè, n ap ba w kas, n ap ba w jile, n ap ba w zam, n ap mete w anndan blende pou n al afwonte nèg yo. Yo, m p ap ba w manti. M p ap ba w manti baz, m t ap bay nèg yo bal a raj. Pase yo, nèg yo, nèg yo kraze peyi a menn, bandi yo kraze peyi a, ti kokorat, ti grapyay sèl yo kraze peyi a, epi y ap vin fè, y ap vin pale franse avè w, o, se pa nou k kraze peyi a, se nèg ak vès ki ba nou zam, what the fuck. Nan mouda w nèg a vès ba w zam menn. Nèg a vès ba w zam, touye fanm ou, touye manman w, pase e ou k ti kokorat k al pran zam nan. Nèg a vès ba w zam, touye nèg ak vès ki ba w zam nan. M te voye w al pran zam pou mwen, nan mouda w nèg a vès ba w zam. Sa m fè pou sa? Hein? Si nèg a vès ba w zam, al foure, al fouye fanmi nèg a vès avè l, al fizye fanmi nèg a vès avè l. Ou pa ka pral touye moun ou pa konnen, al fouye, al fouye moun ou pa konnen, al pran kay moun ou pa konnen, w ap vin di nèg a vès ba w zam. Nan mouda w nèg a vès ba w zam. Nan mouda w a tout nèg a vès ou a, sa, sa yo fè pou ou? W ap vin di nèg a vès ba w zam nan. Hein? Janm, te kwè e ranse y ap ranse avè nou? Ki fè nou panse yon afè nou ye? Te kwè e ranse y ap ranse avè nou ki fè nou panse se yon ekip bagay nou ye? Viv ansanm pa anyen non. Y ap ranse avè yo, nou gon gouvèneman k ap ranse avè yo, leta ayisyen ap ranse avè yo, ki lakoz nèg sa yo jounen jodi a, yo vin sèl kòk chante, se yo k ap fè lalwa nan peyi a. Ranse y ap ranse avè yo. Jounèlman gon leta, jounèlman n ap fè peyi, n ap chache nèg sa yo a balèn nou p ap jwenn yo. Kòm Mario Andresol di pat janm te gon plan de sekirite. Se gade yon peyi malpwòpte mesye. Mario Andresol deklare l di pat janm te gon plan de sekirite non pou peyi a. Ou pat konn sa non. Pat janm te gon plan de sekirite vrèman pou detwi gang nan peyi a. Li di se pandan l vin la, l ap imajine youn, y ap gade pou wè si yo te ka mete youn pou yo kòmanse kontrekare kokorat yo. Pa gen pwoblèm mesye, peyi a fini nèt. Antouka, abòne rete konekte.